nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Nan granmaten, yo femèl kabrit. Sou yon sòm David. Bondye, Bondye, poukisa ou lage m konsa? Poukisa ou rete lwen konsa, san pote m sekou, san koute jan m ap plenn nan? Tout lajounen m ap rele w, Bondye mwen, ou pa reponn. Tout lannwit m ap rele, mwen p ap ka dòmi. Men se ou menm ki Bondye, ou chita sou fotèy ki apa pou ou a. Pèp Izrayèl la ap fè lwanj ou. Zansèt nou yo te mete konfyans yo nan ou. Yo te fè w konfyans, ou te sove yo. Lè yo te kriye nan pye w, ou te wete yo nan move pa. Wi, yo te mete konfyans yo nan ou. Yo pa t janm regrèt yo te fè sa. Men sa pou moun mwen ye ankò, se yon vètè mwen tounen. Tout moun ap meprize m, tout moun ap pase m nan betiz. Tout moun ki wè m pase m nan rizib. Y ap lonje dwèt sou mwen, y ap fè siy sou mwen, y ap di m konsa, Jan w te konte sou Senyè a, poukisa li pa delivre w? Si Senyè a renmen w, poukisa li pa ede w? Se ou menm ki te fè m soti san danje nan vant manman m. Se ou menm ankò ki pwoteje m lè m te nan tete. Depi nan vant manman m, se ou menm k ap pwoteje m. Depi anvan mwen te fèt, se ou menm ki Bondye mwen. Pa rete lwen m konsa. Malè prèt pou tonbe sou mwen. Mwen pa gen pèsonn pou ede m. Lènmi m yo anpil. Yo sènen m toupatou. Yo tankou gwo towo bèf peyi Bazan. Kote m vire, yo la. Yo louvri bouch yo. Ou ta di se lyon k ap gwonde, ki prèt pou dechire mwen. Mwen pèdi tout fòs mwen, tankou dlo ki tonbe atè. Tout zo nan kò m dejwente. Mwen santi kè m ap kase. Tout zantray mwen ap bouyi. Fòs mwen ap chèche, tankou labou nan solèy. Lang mwen kole nan fon bouch mwen. Mwen santi m prèt pou mouri. Tankou yon bann chen, mechan yo sènen m, bann mechan yo fèmen m toupatou. Yo kraze de men m ak de pye m yo. Tout zo nan kò m parèt. Y ap gade m, y ap veye m. Y ap separe rad mwen ant yo menm. Y ap tire osò pou rad mwen an. Pa rete lwen m konsa, Senyè, ou menm ki tout fòs mwen. Prese vin pote m sekou. Pa kite yo touye m ak kout nepe. Pa kite chen yo devore m. Wete m nan bouch lyon yo. Delivre m anba towo savann sa yo. Ou reponn mwen, Senyè. M a di frè m yo tout sa ou te fè pou mwen. M a fè lwanj ou lè yo tout reyini ansanm. Nou tout ki gen krentif pou Senyè a, fè lwanj li. Nou tout pitit pitit Jakòb yo, chante pou li. Nou tout pèp Izrayèl la, adore li. Li pa meprize pòv yo, li fèmen je l sou soufrans yo. Li pa fèmen je l sou soufrans yo. Li pa rete lwen yo. Lè yo rele l, li reponn. M a fè lwanj ou pou sa ou fè, nan mitan tout moun yo lè yo reyini. M ap fè sa mwen te pwomèt ou yo, devan tout moun ki gen krentif pou ou yo. Pòv yo va manje mezi yo kapab. Moun k ap chache Senyè a va fè lwanj li. Y a viv ak kè poze pou tout tan. Tout nasyon yo va chonje sa Senyè a te fè. Toupatou sou latè, yo pral tounen vin jwenn li. Moun tout peyi va adore li. Se Senyè a ki wa, se li ki domine sou tout nasyon. Tout gran nèg sou latè va bese tèt li devan li. Yo tout ki la pou mouri, yo tout ki la pou al anba tè, yo pral adore li. Jenerasyon k ap vini yo va sèvi li. Moun va rakonte istwa Senyè a bay pitit yo. Pitit yo menm, lè y a fè pitit, y a fè konnen jan Senyè a te delivre yo anba tout sa li te fè pou yo. Senyè a se gadò mwen, mwen p ap janm manke anyen. Kote zèb yo pi bèl, se la li fè m pran repo. Kote dlo a koule poze, se la li mennen m bwè. Li fè m pran reprann fòs. Li fè m mache nan chemen dwat, pou sa sèvi yon lwanj pou non li. Menm si m ap pase nan yon ravin kote ki fè nwa anpil, mwen p ap pè anyen, paske Senyè a ou la avèk mwen. Se baton w ak gòl ou ou fè kè m pa kase. Ou pare yon tab pou mwen devan je tout lènmi m yo. Ou resevwa m, ou fè kè m kontan. Ou ban m tout sa m bezwen. Wi, mwen konnen w ap toujou renmen m, w ap toujou bon pou mwen pandan tout lavi m. Se lakay ou m ap rete tout tan, tout tan. Se pou Senyè a tè a yo ansanm ak tout ki sou li. Se pou Senyè a lemonnantye ansanm ak tout sa k ap viv ladan l. Li mete fondasyon tè a nan fon lanmè. Li fè l chita sou gwo larivyè yo. Ki moun ki gen dwa moute sou mòn ki pou Senyè a? Ki moun li kite antre nan kay ki apa pou li a? Se moun ki pa fè anyen ki mal, moun ki pa gen move lide nan tèt yo. Se moun ki pa nan bay manti, moun ki pa nan fè sèman pou twonpe moun. Senyè a va beni moun konsa. Bondye k ap delivre l la va fè l gras. Se moun konsa ki pou chache Senyè a, ki pou chache parèt devan Bondye Jakòb la. Wete lento pòt yo, louvri batan pòt yo gran louvri pou wa ki gen pouvwa ka antre. Kilès ki gen pouvwa sa? Se Senyè a ki gen fòs ak kouraj la. Li vanyan nan batay. Wete lento pòt yo. Louvri batan pòt yo gran louvri pou wa ki gen pouvwa ka antre. Kilès ki wa ki gen pouvwa sa? Se Senyè a ki fè chèf lame zanj yo. Se li menm ki wa ki gen pouvwa. Senyè, m ap fè lapriyè m moute devan ou. Bondye mwen, se nan ou mwen mete tout konfyans mwen. Pinga ou fè m wont. Pa kite lènmi m yo pase m nan betiz. Wi, moun ki mete konfyans nan ou p ap janm wont. Men moun k ap sòti wont yo, se moun k ap trayi w pou granmesi. Senyè, fè m konnen jan ou vle m viv la. Moutre m nan ki chemen ou vle pou m mache a. Moutre m sa pou m fè pou m viv yon jan ki konfòm ak verite w la. Paske se ou menm ki delivrans mwen. Se ou menm, se ou mwen konte tout jounen. Senyè, sonje jan ou gen kè sansib. Sonje jan ou renmen nou depi nan tan lontan. Pa sonje peche ak fòt mwen te fè lè m te jèn. Senyè, jan ou renmen m sa, jan ou gen bon kè, tanpri, pa bliye m. Senyè a bon, li pa nan patipri. Li moutre moun k ap fè sa ki mal yo jan pou yo viv. Li pran men moun ki soumèt devan l yo. Li fè yo mache nan bon chemen an. Li moutre yo jan li vle pou yo viv la. Moun ki kenbe kontra li fè ak yo a, moun ki obeyi kòmandman l yo, li fè yo wè jan li renmen yo, jan li pap janm lage yo. Senyè, poutèt non ou pote a, padone peche m yo, paske yo anpil. Si yon moun gen krentif pou Senyè a, Senyè a va moutre chemen l pou l pran. L ap toujou gen kè kontan. Pitit li yo va pran peyi a pou yo. Senyè a se zanmi moun ki gen krentif pou li. Li fè yo konnen kontra li pase ak yo a. Se sou Senyè a m ap gade tout tan. L ap delivre m lè m nan move pa. Senyè, vire je w bò kote m. Gen pitye pou mwen, paske mwen poukont mwen, mwen san fòs. Pa kite m ak kè sere sa. Wete m nan tray m ap pase a. Gade nan ki mizè mwen ye. Gade jan m ap soufri. Padone tout peche m yo. Gade tout kantite lènmi mwen genyen. Gade jan yo rayi m, jan y ap pousib mwen. Pwoteje m non. Delivre m non. Piga w fè m wont, paske se bò kote w m ap chèche pwoteksyon. Se anba zèl ou mwen vin kache. Fè m viv yon jan ki san repwòch. Fè m mache dwat pou ou ka pwoteje m, paske tout espwa mwen se nan ou li ye. Fè m jistis, Senyè, paske m ap viv yon jan ki san repwòch. Mwen mete tout konfyans mwen nan ou. Mwen pa janm lage w. Fouye m, Senyè, wè tout sa ki nan kè mwen. Sonde m, wè tout sa ki nan lide m. Ou fè m wè jan ou renmen mwen. M ap viv yon jan ki dakò ak verite w la. M pa chita ansanm ak moun k ap bay manti. Mwen pa gen anyen pou mwen ak moun ipokrit. Mwen rayi tout moun k ap fè sa ki mal. Mwen pa chita ansanm ak mechan yo. Senyè, m ap lave men m pou m moutre m jan m inosan. Mwen pral pwoche bò lotèl ou a, pou m fè tout moun tande jan m ap di w mèsi, pou m rakonte tout bèl bagay ou yo. Senyè, mwen renmen w kay kote ou rete a, kay kote pouvwa ou ye a. Pa trete m menm jan ak moun k ap fè sa ki mal. Pa detwi m ansanm ak sanginè yo, ansanm ak moun sa yo k ap fè m krim toutan. koute bouch moun. Pou mwen menm, m ap mennen yon lavi ki san repwòch. Delivre m, gen pitye pou mwen. M ap mache fè byen, fè moun nan chemen ki pa gen move pa. M ap fè lwanj Senyè a nan mitan pèp la, pèp la lè l reyini. Papa ak Pitit la ak Lespri Sen an, depi nan kòmansman, ni jodi a, e pou tout tan gen tan. Amèn.